Bonjou. Bonswa entènèt. Bonjou, bonswa YouTube, bonswa Facebook. Mwen salye nou. Sa fè lontan ke nou pa tande vwa sèvitè Bondye la. Sa fè lontan ke nou pa pale. Jodi a, se yon reyèl plezi pou mwen e pou m pase di mèsi ansanm avèk tout fanatik mwen yo, avèk tout fan mwen yo, paske aprè Bondye, nou ede mwen fè yon bon travay. Yon travay ekstraòdinè, ke menm mwen menm ke m pa t panse ansanm avèk la, si m t ap kapab rive 1000 abòne rapid konsa. Paske mwen kreye chanèl YouTube la e se nan objektif jis pou m te kapab pale nan kontèks imigrasyon, bagay nou menm ke kominote ayisyen ap andire nan peyi Chili. Men, daprè mwen menm ki se yon sèvitè Bondye, yon moun k ap sèvi Bondye, m vin wè gen de bagay ou pral antre se kòmsi nan politik, gen de bagay ki reyalite ou pral di, gen moun ki pral panse se politik yo ye. Malgre gen de enfòmasyon sa m konnen m konn pataje ansanm avèk moun ki konnen, m vin chanje l ansanm, m voye chanèl la pou m kapab pale pawòl Bondye pito. E mwen salye nou, mwen remèsye nou. E mwen desann chapo m byen ba devan chak grenn fanatik kote nou ye, patou ayè nan mond lan, mwen salye nou. E mwen di nou, mwen remèsye nou jodi a, paske mwen rive 1000 abòne, mwen yon ka. Mwen monetize, mwen monetize, mwen remèsye nou tout. E moun ki te nan gwoup ansanm avè m yo, ki te toujou ap ban m konsèy, espesyalman madanm mwen ki te toujou pa t dekouraje ansanm avè m, pitit gason m Daniel, e tout fanatik mwen yo, e moun ki te toujou nan gwoup ansanm avè m, espesyalman Sylvie, Wood, e Enz, e Tika, plizyè moun, e si de sit, men sa m pa site non yo, yo te toujou Gary, nou te toujou ap ban m konsèy, konpè m, nou te toujou ap ban m konsèy, m te toujou, m pa t janm dekouraje, m te toujou kontinye. Paske nan lavi a, fòk ou pa dekouraje lè w kontinye yon bagay. Paske lè m te fèk ouvri chanèl YouTube la, m te gen yon abòne, de abòne, m te di, a, kilè m ap rive 1000 abòne sa, pou sa m al konpli nan 4000 è a pou m vin monetize. Bon, depi semèn pase a, mwen te rive 4000 è a, se soti dimanch lan, mwen fè demand lan ansanm avèk YouTube, YouTube asèpte m, mwen monetize. Kounye a, travay la poko fini, silteplè fanatik mwen yo, toujou ede m abòne, toujou ede m kòmante, toujou ede m pataje ansanm avèk zanmi w, fanmi w, kote ou ye. Si w renmen travay m ap fè a, si w renmen n pwogrese, sa p ap pèdi, ke m remèsye nou yon lòt fwa ankò, paske, monchè, mwen desann chapo m trè byen ba devan nou, e travay m ap fè a, mwen kwè sa p ap pèdi, sa n ap ede m nan, sa p ap pèdi, paske, m ap toujou fè plis efò de mwen pou m pote plis enfòmasyon pou nou, de sa m konnen, m ap chèche enfòmasyon de sa m konnen de kominote a, sa k ap fè kominote a byen, plis bagay k ap fè Bondye plezi tou, paske lè yon moun se sèvitè Bondye, yo toujou wè Bondye an premye, paske Sentespri ki nan ou a p ap asèpte ke ou fè ke nenpòt bagay. Si w al fè yon kèk bagay ki fè Sentespri a atriste, sa p ap fè Bondye plezi. Se poutèt sa m toujou konsilte Bondye dayè avan m mete yon videyo, avan m fè yon kòmantè, menm tèl bagay ki ap fè Bondye plezi, epi tèl bagay fanatik ki pral nan zòrèy fan yo. Mwen eskize nou petèt, videyo gen dwa manke yon espesyal, paske ou konnen yon moun, lè yon moun fè kòmanse, l poko si tèlman gen entèlijans pou l fè de videyo nòmal. Men, mwen kòmanse kanmenm, mwen rive 1000 abòne, mwen yon ka, mwen remèsye nou, mwen salye nou, mwen desann chapo m byen ba, mwen monetize, toujou kontinye ede m abòne, pataje, like, epi kòmante, pataje videyo ansanm avèk fanmi, zanmi ki tou prè w, e ou menm ki pase, ki pa abòne, ki pa kòmante ansanm avèk nou tou, nou remèsye w, paske nan tout sa moun ap fè, fòk ou jwenn pawòl pozitif, e fòk ou jwenn pawòl negatif. E si pa gen pawòl negatif yo, ou p ap kapab pwogrese. Silteplè, se poutèt sa m ap mande nou menm ki pase anba videyo yo, ki li kòmantè yo, ki li videyo, ki wè mesaj m ap pote pou kominote la, ki pase, ki poko abòne ansanm avè m, m ap mande silteplè, ede m abòne, ede m pataje. Lè w kite yon grenn abòne sou chanèl YouTube la, se kè m pou alè pou kòmanse ata kè m ouvri pou m remèsye w pou grenn abòne, pou grenn kòmantè w, tout, tout enpòtan pou nou menm. Anfen, mwen remèsye nou lòt fwa. Mwen remèsye nou. E sa fè lontan ke n pa pale. Si m pa ta fè videyo sa jodi a pou n voye remèsye tout fan mwen yo, konnen mwen ta yon moun ki engra anpil. M pa ta remèsye tout moun ki te nan gwoup, ki t ap pataje ansanm avè m, ki t ap travay ansanm avè m. E gwoup yo n ap rete an kominote, pou nou toujou travay ansanm. Tout moun ki te ede m abòne, tout moun ki ede m travay, n ap toujou rete konekte. Mwen salye nou, mwen renmen nou nan Bondye. Se te sèvitè Bondye la, sèvitè Noël. Ann kontinye travay, ansanm ansanm n ap rive, ansanm nou fò nan Bondye. Depi nou mete tèt nou ansanm, n ap kase tout chenn ki kanpe devan nou, dans le nom de Jésus. Mwen salye nou. Bizou pou nou. E videyo la poko fini paske mwen gen yon bagay ke m te vle fè nou konprann, ou menm ki vle ouvri yon chanèl YouTube, pa dekouraje, petèt ou gen dwa kòmanse avèk yon moun, de moun, twa moun, men lè pou rive a, w ap rive kanmenm. Pa gen yon bagay ki kòmanse ki pa pran fen. Depi ou te kòmanse, depi ou te kòmanse, fòk ou rive. Fòk ou rive e fò sa pran fen, paske oh. Paske nan lavi la, piga w janm dekouraje. Piga w janm dekouraje avèk travay w ap fè yo. Pou de videyo sa pou nou, pou m vini remèsye nou. Remèsye nou, mwen di nou bèl mèsi. De bèl ti imaj, bèl ti videyo pou nou. Bèl ti videyo pou nou, pou nou kapab wè. Mwen salye nou, si nou kontan travay ke m ap fè a, ke m fin remèsye nou deja. Toujou kontinye ede nou abòne, ede nou pataje, sa p ap pèdi. Bondye renmen nou, ke m renmen nou anpil. Nan non Senyè Bondye ki gen tout pouvwa. Se sèvitè pa nou an, sèvitè Nwèl. Sèvitè Bondye la, konpè Delèm. Gen anpil bèl enfòmasyon, mwen gen anpil bèl videyo m ap pote pou nou. Rete konekte, rete konekte ansanm avèk mwen, ansanm avèk chanèl YouTube la. Rete konekte, rete konekte, nou la ansanm avè w. N ap fè tout mwayen ki posib pou n pote bèl videyo, bèl ti enfòmasyon pou ou. Depi lakou Chili. Depi nan lakou Chili. Ap swiv nou. Kòman nou ye? Mwen salye nou. Mwen desann chapo mwen byen ba devan nou e mwen remèsye nou.